Ayiti, peyi Jean-Jacques Dessalines, peyi Toussaint Louverture, peyi Alexandre Pestion, pou n fete 201 an Sitadèl, fòk gen yon kabin teleferik ki enstale pou monte Sitadèl. L ap gentan prè. An 2021 menm l ap fèt. Konsa lè nou prale Sitadèl, n ap annik moute nan kabin teleferik epi n ale Sitadèl. Pou kouran 24 sou 24 mwen te pwomèt nou an, nou mèt rete poze. M ap ba nou kouran 24 sou 24 nan 16 mwa. Epi m tande yo di manda prezidan fini. Prezidan prale. M ap voye nouvèl sa ba yo. Prezidan ap fè 5 an. M ap kite pouvwa a an 2022. Ane a, mwen te planifye. Men ane a, fò n danse kanaval. Kanaval la ane a l ap fèt Pòdepè. An grand lèt, nou pral danse kanaval. An grand lèt. Antanke militan politik, antanke manm opozisyon, nou tyen aske fòk demokrasi renye nan peyi sa a. Prezidan an di li poko prale. Men fòk prezidan an respekte konstitisyon an. Atik 134 la, tirè 2 a, fòk li respekte l. Kèlkeswa jan sa ye, mezanmi, fòk nou fè prezidan respekte konstitisyon an. Fò l ale, fò l ale, fò l ale. Mwen menm, avèk tout pèp la, avèk tout pati politik nèt ki nan opozisyon an, gade, nou pral mache sou prezidan an, nou pral mache pran l nan palè nasyonal, paske fòk li ale, fòk li respekte konstitisyon an. Manda prezidan fini, fòk li ale. Paske si nou pa fè prezidan sa respekte konstitisyon sa, gade, pèp ayisyen konnen nou pa anyen. Wi, sou prezidan diktatik yo ye, sou prezidan diktatik yo ye. Manda prezidan fini, fòk nou mobilize tout moun. Ou menm, ou konn sa w pral fè? M ap ba w yon pati kòb pou voye anba a nan Gran Ravin. Ou menm m ap ba w yon lòt pati kòb pou voye nan Nò. Paske fò tout peyi a leve nèt. Ou konprann? De tout fason, fò misye ba nou pouvwa. Wi, nou bezwen pouvwa a. Wi. Paske pèp la soufri twòp. Men misye ap vini. N ap tann yo la, mesye. N ap tann yo la, n ap tann yo la. N ap tann yo la. Ou konprann? N ap tann yo la. N ap tann yo la, n ap tann yo la. Fòk manda w fini prezidan. Fò ba nou pouvwa. Manda w fini, fò bay prezidan, fò bay pouvwa. Ou pa respekte konstitisyon an menm. Daprè atik 134-2 konstitisyon an, li di manda w fini. Ou sipoze bay pouvwa a deja. M te gen manda pou 5 an. M ap fè 5 an m nan. Ki bò? M pa t vin pou 4 an, m te vin pou 5 an. Non, e pa la. Non, pèp la soufri twòp. Ou bay manti kouran, ou bay manti Okap, ou bay manti tout kote nèt. Pa gen anyen. Ou gaspiye kòb Petro Caribe, ou gaspiye kòb nan karavàn. N ap, nou fò ale. Nou genlè pa wè kòb karavàn nan. Nou genlè pa wè kisa karavàn nan fè. Kanaval sèlman w fè prezidan. Kanaval sèlman w fè nan peyi a. Antouka mesye n ap mache pran prezidan. Se tande m tande. N ap fouke prezidan. Nou asasine prezidan. Nou egzile prezidan. Nou anprizone yo. Mwen nou pap ka asasine m. Nou pap ka ezile m. Nou pap ka tiye m. M koke nan gòj nou. Kisa w vle pou nou fè avè w menm? Kisa w vle? Bon m di nou. Nou wè ti monnen pèp la? Pote l bon mwen souple. Si nou pa pote l bon mwen, talè pral gen non k pral nonmen, pral gen manda k pral bay. E depi w wè manda fin voye, gen kòd ki pral bay. Nonm cheve trese a, mwen m ap ba l kòd anvan. Ann jwe pye nou non patnè. Mesye, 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 apa n ale? Kanpe la. Mesye, apa n ale, mesye? Kisa? Oh! Kanpe la. Mesye, n ale, mesye? Gade, gade, gade yon pozisyon nou, gade yon mesye, apa n ale? Mwen m te di m ap mare nou. Mwen m ap mare w. Mwen w ap mare a? Wi, m ap mare w. Non, ou pa ka mare m. E pou pèp la m ye mwen menm. Ou anba kòd jodi a. Jodi a la ou anba kòd. Fouke misye! Oh, non, ok, ou pa ka mare m konsa, ou pa ka mare m.